Nouvel sa tombe tan kou yon kout louraj, sak pase e bie, Polis Nasional peyi da Itiya sinye akon ansam avek gad kout Amerikeyan. An pil moun ap pose tet yo kesyon, ki sak pral pase nan jou kap vini ou la, paske pou jan monsi yo kosto, pou jan mwen leyon chal fiyal ap sinye la, franchman, gomba gayi kap kout. Se ki sa li, mpral eksplike ou. Inspecteur général Berlson, sur le jour, remplacé commissaire divisionnel Ludwig Bertrand comme nouveau directeur, direction administration pénitentiaire. Donc, Nan jour là, mesdames mademoiselles et messieurs, il y a plusieurs changements qui qu'a fait en tête de la police et non seulement ça tout. Yon, été. Le pas lier, eh bien, le il y a un paquet d'accords Sans pas oublier dans bien jour qui s'est passé la République Dominicaine ensemble avec les États-Unis. eh bien, il a aussi un 6.6 millions de dollars ensemble avec la République Dominicaine pour capable renforcer eh l'armée ensemble avec la police en République Dominicaine. Donc, journée aujourd'hui, est-ce que c'est un accord Combien millions que Yo deklare yo ap ede peyi da iti pou lusot si nan kriz sa ke liye jodi ya. Yon esekirite kap vale teren kap galope chak jou. San pa bliye, peyi da iti ki an bago zam sou li. De pou page la ame ki seri de zam ki ou page. E an Republik Dominiken ki chablende, ki helikopte, gon paket bagay. Chak jou kap bay aise zizirit pou mande. Ki sak fe la kay pata kage tout bagay sa yo pou nou konbat e biye esekirite ya. On pourra l'expliquer, râler Tichesbao ou chita Chitatam. Base 400 marozo qui dirigé par Lamot Sanjou, fait un gros pas encore. Eh bien, ils ont libéré quatre Haïtiens et puis qu'ils des deux Français. Malgré ça, en signe de solidarité, Guillaume Grin Haïtien lui-même qui déclarait qu'il ne pouvait pas quitter un Panago, l'a prêté là pour jusqu'à ce que deux Français arrivent et joignent la libération. Malgré, Bazla a déclaré, Haïti, on nous met à pas besoin, on pas, pas avec nous, c'est des Français qui pis intéressants. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, malgré, Bazla a un petit j'en parais difficile, puisque Baz 400 lui même pas décidé de libérer des Français, et déjà, Français ont déclaré, pas gué yon d'eau que Baz 400 lui même le joindre puisque c'est aider, aider communauté haïtienne. Ou pral gen chans tan de deklarasyon chef baz Katsama Ozoa e konen pou ki sa yo chwazi libere prete Haitien yo, eske se kob yo baye e pou ki sa yo chwazi kembe de prete Fransen yo. Ou avon dou an Haitia, Augustin Saint-Cloud fè gro seremoni mistik rele tout lwa li genyen pou yo libere peyi da Haiti kont ensekirite ya. Ki solisyon ki kapap pote? Eske nan sityasyon sa, se lo wakap kapap bayon repons fase avek kri sa? Ebyen, mèdam, mwazèlze, mèsyè, mbra l'eksplike ou koman seremoni sa tap derouli. Pèi Meksik fè yon gro jès ak Haiti, yon jès ki make l'histoire. Ministèr Santèpiblik Pèi a resevoi de respiratè atifisyèl ki pral ede yo kombat kont koronaviris la. Men, kèsyon ka pose, eske Pèi d'Haïti li mèm tege koronaviris tout bon vre? Kom ti povep kreol la di, olien pa wè ditou, prefere nou wè troub. Ebyen, mèdam matmoazèl zè mèsyè, Ministè la remèsyè Pèi Meksik pou gro kado sa li fè Pèi d'Haïti. Yon gwo eskombrit pete an ba foreya ant ajan environman yo a ka kek peyizan ki tap siye pie bo apen pou fe planj pou ven pandan ajan yo debake sak pat kak ou yi resite priye toune choukboa ou yon kapab chape poulyo an ba bot ajan yo. Sityasyon sa ki tap pral mete ajan environman yo nan gwo tete chaje koz... nan toune choukboa ge yon gran moun ki pedi de dan devan. Mèdam mèd mwazèl zè mèsyo, ralè ti chèz bè ou chita konfortableman, fou ko zanmye fò pè ou rentre la kè yo, mè pral bè ou tout tripotay yo nan bonti mamit. Bonjour, bonsoit tout moun kouman ou ye. Mèdam mèd mwazèl zè mèsyo, ralè ti chèz bè ou chita konfortableman, Encore une autre fois, Mabdou, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Vous. Et merci pour la fidélité ou patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Et merci parce qu'on partage vidéo, Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, si vous êtes tombé sur cette chaîne-là, n'hésitez pas hésiter à activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune vidéo. C'est Zami ou Foucault. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont ma te yon kont sa ki se man chèche sove, sove rive anvan. Mè bie se koko e lòm ou te pye koko e awal ke yi koko e, sak pa se koko e agetan rive a te anvan. Mèdam matmazèl zè mèsyè, e mè nouvo kont ke nou geye pou jounen jodi. A chato akraze, pa ge person moun ki kapab rangil, pa ezite kite. Eleman repos pou la nan komantè la, sa fe nou plezi apil, leke nou monte sou toub na defile mesaj. Oh, Fouko, nou remou, ay, sa fe m plezi, sa fe kem kontan, len ki te ti reponsyo pou nou, sa ankoraje m kontinye, bouske tout informasyon san stres sa pou nou pote pou. Yes, jan kem te anonsye ou, ebyen, jounen jodi a menm sak. ase, le yon chal ki se direkte general la polis la si yon akor ansam avek gad kote Amerikean. Pou an pil moun, yo deja pale wakman de eske, e eh bie se pa mè ou in, s ki pral debake sou po pey da iti pou mette kontrol fasa vek situasyon ke nap travesse nan mouman ki vreman difisil, kidnap in, asasina, e eh bie insekirite a, high level tout kote, tout moun apre le amwe sa kap kou e kite peyi a, pou pyo sove po yo an basak ap pase jounen jodi ya. Ebyen, menan matmoazel zemesye, an pil moun fustre de sa, de ed, ebyen, les Etats-Unis li menm deside ofri peyi da iti, pwiske nou konesse pa jounen jodi ya ke peyi da iti li menm ap subi okupasyon Amerike. Sin ap sonje sa ki te pase an 1915 pou jiska 1934. Donk, ki sa sapote pou nou? Ki progre ke nou fe? Ki kote nou ye jounen jodi ya? et malgré tout ça nous songez sous sou Jean-Claude tient la médaille donc bagala té on Jean Elè nou vin kraze la, men nou vin virel an la polis. Donk, jounen jodi ya, eske gen ase de struktiou pou ke la polis sali mem, pren fom kol pou l mette sekirite nan peyi ya. Men o kontre, nap gade matenyan la, kote ansye deje atap eksplike, koman fe, 600 milyon dola Amerike pase nan men, pase ebyen pou baye ed, pou ede la polis, pou achete materyel, rele rele bouet nou pa jan mwen anye, Donk nad marina 31 men ten ya, jiska prezant pa ganyen ki amelyore nan peyi ya. Donc en pile moun revolté tout mesdames mademoiselles et messieurs ont déclaré eu lieu Otebay peuple la préféré y ont renforcé la police la. et non seulement ça tout forcer moun yo pou travail pour que production nationale lui-même li ka prend forme et non seulement ça tout pas en République dominicaine y a pas gardé bagaille la même gens et ceci sous même dossier l'agence pétro caribéenne a songé qui voit là la République dominicaine équivalent nous était joindre bien que nous-même l'agent ça s'est tapé un l'argent qui t'a nous loin mais Le ou an a fa vek tro pti grangou nan peyi ya, se sak fej, jiska prezan, nou toujou ap soufri, e kou ni an ap mande kote rapo, l'ajan peto karibe kote l'pase, tandike l'ajan sa getan manje, l'fe piti, te eh bie, zon moun ki manje l'ajan, li bon pou fe bouton, kote lte jete l'ajan, kote lte pou pou l'jete ya, e eh bie, li getan bon pou fe fimye, ma bezon di nou, an e an kon. Donk, an se sens, nap soje tou le Amerike te debake nan peyi ya, Et eh bien, ça qui est passé, ont mis toute industrie, yon, en République Dominicaine, et puis ont fait chant, dans le pays d'Haïti, et puis ont pren, Haïti, al travail l'autre bois. Donc, comment tu t'a qu'à comprendre, et pour Haïti, tu qu'à développer, parce qu'elle a pas de jambe vraiment. Donc, y'a, allez, qui ça a quitté pour nous? Et malgré ça, là, au fin, fait ça, qui le saut nous prend, pour que nous capables, lever tête, nous. Donc. Nou pa jom pran le son, nou pa jom pran desten nou anmen, nou pa jom pran responsabilite nou ki la koz, jiska prezan nou toujou nan planyen. Dok, anse se se bedan matmoazelze mensyen, akos akisyen, ou matre tetan lot semen apge gro koze. Non solman, nou sonje, ebyen, les Etats-Unis te deja mette yon not pou lite kont trafik zam ka ple de entre nan peyi d'Haïti, tandi ke ou mette yon ambago sou yon peyi. Ou liye ou e de nou jere dosi ensekirite, ou pousse nou alet rouge, quatrième dimension dans des goûts nous. Et tandis que la République dominicaine même la fonctionné normalement. Au contraire, ils ont aidé la police, ils ont renforcé, ils ont capable au cobre, puis été capables de sécuriser les zones, ils tandis que nous-mêmes, ils a poussé nous à l'être rouge. Il si a signé un contrat avec nous et jusqu'à présent, nous pas qu'on est on bon état. Si c'est si pas remasser, il faut remasser. Nous tout, il mettait nous un bateau. il pimpe nous un Afrique bête, il nous met sa blanche puisque nous pas qu'à comprendre ça qu'a passé qui jouait tout là-haut, tout qu'a fait. Donc, de toute façon, nous besoin d'être huit gagné vraiment. Pendant que Odiwa pède nous, faut que il a pas crasé cuisine tout. Et si pour ne pas crasé, nous faut que nous nous-mêmes nous apprenons des caractères, faut que nous mettions en figure nous pour que les gens nous respectent en Pas fait sous territoire. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, base 400 marosos, Santiago, elle a commencé trois chabouli. Il a tout le monde, il a lagué au côté au pris. Eh bien, puisque il y a des Français, il y a c'était six monde qui étaient libéré quatre haïtiens. Il y a un bret haïtien lui-même qui décidait. Rête cause. Li pav le etranje yo rete pou kont yo e ansin de solidarite. E bitou, bakal ata ponti chan paret led, difisil, tre grave. Pou nou tout ki a yisi nou, yi redon nou nan lakay nou, e pi delot yo nou, nou chwazi kite yo nan lan fe sa. Nou pakon ki sak pral pase yo apre. Dok ansen sensi tap important pou ki a yisi yo rete, e bi yo voye franse yo ale pitou. Pwiske antre nou nou men matel la, e si fe pat kon koupe fe, ma choket pat ap viv, nou ta koupe fe antre nou, men demoun sa yo men, yo pa kon anyen nan sa kap pase nan peyi da Haiti, bien petet sa ka rive zan set, yo te fe gro mal avèk peyi ya, men se pa yon rezon pou ke se yo men ka vin subi an ba men ki yè san kwa, se pa l'Etat Haitien ki pren desisyon an, men se yon ekip, group, gang, ka bay problem nan sosyete ya, e non selman sa tou, se tout kouch moun ki viktim an ba men yo. Donk, koun ya men dam matmazel zemè, jusqu'à présent, pas gagné qui révélait que Mounsa gens Libéria, c'est l'argent que a la Mais nous avons déclarations ce jour joue quand elle te dit c'est des Français qui sont intéressants pour lui. Et ceci, si il n'y a pas libre pour le gagner ou non, puisque l'État haïtien compte ça pour le faire déjà, pour que Mounsa Yoyo même capable de jouer une libération. Est-ce que l'État lui-même a choisi de prendre pression Et il a demandé un total de 1 million de dollars, sans pas oublier le dossier de Yon qui est grand chef base là. Donc rumeurs courir fait qu'on est que il y la police fait libérer mais malheureusement rapidement la police même tapcar sorti en note pour démentir rumeur ça courir comme quoi chef là ta chef gang ça t'a libéré même il se style toujours en prison donc en ce sens pour qu'on ait qui capable de dire ni côté l'État et eh bien ni côté la police pour qu'on qui décision qu'il y a pour il y a libérer et Étrangers, ça y est, en bas gang, ça y Donc, en ce sens, mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce que l'État lui-même a négocié, même si ça a été fait, nous sommes, si vous des Dominicains qui été dans le village là? Hm. Dok, an se sens, eske koun ya la, l'Etat a branche kol ver baz 400 marozon, pwiske denye man la gwen desisyon ki pran pou yo bare tout vilaj la, dok de blozay petet, il api de baket, de bare tout bagay, dok pa gen ge an ryen ki di. On dire dosye peyi da iti, on dire l'Etat ansama fek bandi, se... des magiciens rivaux ça veut dire ça fait ça l'autre l'a fait ça yon n'a détourné l'autre et ceci l'état bon décision bon dit passé l'état bon, di bon décision l'état pas franchement pas comprendre comment match ça lui même l'a fini donc en ce sens des français ont toujours style en bas griff base 4. maroso donc Madame, mademoiselles et messieurs, est-ce que c'est l'argent qu'a baille ou bien c'est un échange qu'a fait? De toute façon, retez connecté ensemble avec nous pour nous capables toujours porter toutes dernières informations qui sautent sous dossier ça, pour jusqu'à ce que des Français saillent arriver, joignent Libération et ceci pour base 400 marozons li même, joignent monnaie pièce, saltap chaché dans Mouladjabla, pour tout bon, faut que li joignent. Donc, en ce sens, nous capables de prier l'Église catholique de Fé à commencer à monter, grâce à la descente quand même, parce que nous ne capables pas de prier, pas de jambes, pas de bataille. Ebyen, mèdam, matmanzèlzè, mèsyè, ti prefeb kè yon la di, olye npa wè di tou preferen wè trou bagay piti pa chiche. Mè se pa pou yon rezon pou moun apren sa figou bal ba ou salv lè sou preteks bagay piti pa chiche. De fwa bagay la koun gran moun nan kabay, mè li itilize sa pou kom si l rabese, pou l fòr komprenn ke krab la pat gra tandik ke poche de poche de yel, ni poche de van tout plen ak la jan. Fon kontro le jan de moun sayo. Ebyen, peyi Meksik fe Haiti kado de respirate atifisyel, se sa Ministre Santé Publique la fe konen. Nan dat ki te 28 avril 2021, peyi Meksik desi depote soutyen ak peyi da Haiti nan lit kontra COVID-19 la. Pou sa, se nan kad yon program Meksik kirele todos un tos kontra la COVID-19 webe. Tout ansam kontra Covid-19, pays d'Haïti recevoir des respirateurs artificiels. Information, ça, c'est le ministre de la Santé haïtien qui a le sous-site internet MSPP Donc, des respirateurs. Nous, nous allons respirer, mesdames, mademoiselles et messieurs, parce que le Covid-19 est en Haïti. <laughs> c'est C'est Ok, pas de problème, c'est bien. Nous, pas de gain, nous-mêmes, nous ne nous pas faire l'autre pays qui mais il y a des cas de a bas, où faut poser des questions pour dire ça qui passe au comme ça. Eske sa Louis Abinadel deklari ya Eske se pa sakri pou la vre Paske, madame, mademoiselles et messieurs Nan mwaman la, peyi kipi pou faso Pre pou l'okipo, kom si pou l'bon ed Apre sa pou elot yo, kampe Ave ya feti foto menous, Men nou sangwen Oh non, mes ami Aton, pou l'achan kap depanse nan peyi sa Mouson jelè bak ay korona, tout moun kade nan se pil bokit, mette etiket, pil bokit, etiket, e, eh, disa kampè, sa, sa fè kado 700, fè foto, pibli, a ki sa so, sa se vi? Si e wou, tankou denye man la, les Etats-Unis debakon kantite di wi vide nan peyi da iti. Pwoy bay moun ki nan kate popilè, pou kont gran gwa, se se gran gwa ki kreye sekerite. A la deka, wipapa! Attends, on pense que le pays ne va jamais accepter pour que la production nationale soit faite. Et pour grand coup, grand goût dans le pays d'Haïti, la production nationale qui pourrait tourner. Mesdames, mademoiselles madem, madem, et madem, madem, messieurs, nous ça. Imaginez, nous, on a fini dit que c'est bon, on gonfle dans le ventre et pas la vitamine, on est là comme ça. Et ceci, si nous, on a fait un travail, parce que tant qu'on a besoin de aide, c'est tant qu'on fait le vin de Paris. C'est tant qu'on coupe dans la misère plus parce qu'elle est toujours espérée qu'on est meilleure à venir Bali. Mais la seule qui qui fait qui travaille pour le faire manger, et manger, franchement, elle a gardé sa gant et qui une façon de le dépenser. À toi, tu penses que Pilton, il dit, ça va venir débarquer, qu'il Et tout le peuple ça va manger. Et non seulement ça, tu penses que grand goût, ça va jamais passer. Bon, c'est long. Donc, tout autant qu'on a plein pour grand goût, nous ne pouvons pas jamais créer moyens pour que nous sautions dans grand le grand goût à tout bon vrai, pour payer pays à lui-même sauter dans le grand goût, ça, et bien tout autant c'est aide-napteur, nous fin carré dans la misère toujours. Parce que, imaginez, le professeur qui t'a posé mon question, pour qui ça, pauvre, pauvre Nous dit, parce qu'ils n'ont pas joué de travail. Ils disent ça qui fait qu'ils n'ont pas joué travail. Donc là, tout le monde est obligé de réfléchir pour poser des questions. Ça qui fait pauvre, au n'ont pas joué travail Parce que n'ont pas mis de théo. Ils pas de comme si j'étais capable de dire. Ils n'ont pas mis de théo pour qu'ils de travail. Parce que n'ont pas joué de travail vrai. Parce qu'ils ont toujours énormément de théo. Parce que, mesdames, mademoiselles et messieurs, où est tout ce C'est au travail pour gagner. Ou vous voulez jouer travail, ou vous au travail. Ou pas fait travail, ou pas travail. Ou vous voulez voler, c'est vous voulez voler. Donc, même si je me dis, on ne pas de problème, ou va faire pauvre. Mais si vous mourrez pauvre, c'est vous que la cause pauvre. Parce que vous avez la vie, vous avez des mains, vous avez des pieds, vous avez des brins, vous ne pouvez pas vous mettre dans une situation pour te bien réfléchir, ou Vous avez fait l'argent. Aussi simple que ça. Je continue à informer. Eh bien, le scandale pété en bas de la forêt. Ça qui s'est passé. te genyon total de 32.000 hektar de foret. Sa ve di te selman ki genye pie bo apen lada. E se si son foret naturel nou genye lakay nou. Sa kwa se jounen jodi am kapap, di pa mèm rete 8.000 hektar ki, ki kouvri, paske yo fin koupe yo, e fe blanche fe chabon van, paske a fe peyizan pa pelman tro bon. E se si, mèm nek anviroun mayotou, nan koupe l fe kontenev in van pote pres. E bo a sa, son bo a ki vreman ferme, qui pas piqué facile, donc nous sommes capables de comprendre qu'il est important dans la construction par Boris et Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, vous décidez d'entrer dans la forêt, à couper le bois, nous ne connaissons pas l'État. Ça qui passe, vous avez fini de couper le bois. Et puis, vous avez mis le vous fait le tronçon, vous avez mis puis lendemain et vous bois. Comme le bois. Comme vous connaissez exactement l'argent qu'on débarqué vous avez toujours veiller pour aller dans la forêt, pour couper le bois, pour faire la planche, pour le vendre. Ce qui passait à grand étonnement, ça, et eh bien, un jour, fait une surprise, ils ont débarqué sur eux. Débarqué ou débarqué sur eux, mesdames, mademoiselles et messieurs. Oh, oh, il y a quelqu'un grands qui est aux alentours d'un chantier qui a sur tou. tout tout Toutes les gens obligés de gratter, courir parce qu'ils connaît si six agent déposer la patte sur eux, ils ont passé un mauvais moment et non seulement ça, tout, ils ont quand même flambé au sous-chouc brapé. Ce qui s'est passé, eh bien... Gonti grand moun ki pa ka courri, rapidement le recite priel, et puis le tout non chouk brape. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous pas m'a me m'kose, c'est moi ka ba nou kose. Et puis grand moun sa ki tout non chouk brape, yal tap fime. là, non chouk brape, yin, ving yon ti la fime, kap pousse, et ving gonti dife, parce que pip li te tou li me. L'on koné en ville province, yopa presque y'utilise cigarette, c'est pip. Jiska joune jodi. Kounyala, le agent ou ving debake, gont agent ki gont cigarette ki pi civilisé donc cigarette li fume comme il faut, et puis. Kom li baga li met, li wè ti dife ap li mena choukboa, epi l pou an ti wòsh. La vò se kote choukboa, epi li kòkò ou pou l wè si de kakase, yon ti dife pou lage, pou l koli avèk sigaret la pou l fè sigaret la. Pran. Oh, oh, mena man, monsèl zè mèsyè choukboa pali, choukboa di, eh, komoda, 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 pa kase dom nou komoda. Pa man de m kose, se mwen ka ban m kose. Les agents ont tant de bagages, ça, ils m'ont des pieds, ça m'a demandé, je ne suis pas là, ils ont volé qui t'en en bas forêt. Jusqu'à présent, ça fait trois semaines, ils ne peuvent jamais passer encore. Parce que depuis les agents, ils courir qu'on la fièvre, ils sont pas là, ils Donc, tant que les agents font couper pied pieds en bas forêt parce que les gens en bas leur continué à couper pied pieds pour Parce que si on coupe pied bois pour bien, les labis tombent. pral gen erozyon, jade peyizan, glou ap pran yo, e non selman sa toutout kremte ya, yo pral desen, yo ap pral enan la valas, tandik se zomon ak pral kapile sa, nou pap ka jwen manje, anko pou nou manje. Tanpri souple, pase jere dosi sa. Ebyen, eh medan matmoazel, zemensye jen kemte anonsye ou, goun lou ak pral antre. Hey, gas, peyi a bezwen de livri. Oh yes, kont e sekirite sa gaso. Fok nou jenon solisyon, eh. Ebyen, eh Mèdèm matmazèl zè mèsyè pou sa fèt, wavò dù peyi d'Haïti ya Augustin Sinklou fèk wò seremoni jounen jodi ya gèlè tout wali genye pou yo degajè yo delivre peyi d'Haïti an ba insekiritè sa. Mè hmm. gò bagay kèn dwe komprèn, majorité des mademoiselle et qui a fait la pliée, les boutons dans le bouton dossier kidnapping Loi la police débat qu'ils n'ont pas percé pas mouru pas balle ils ont campé bling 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 bling, bling. Nek, june, jode, apre, pour, pour pas eh bien qui est-ce qui fait ça pas causé pas eh bien non mes amis ne soyez pas stupides mademoiselles et messieurs Donc, si la loi n'a pas de possibilités pour qu'on ne puisse pas le même si c'est ça, je pense que la loi n'a pas de possibilité pour la police pour faire prenne l'opération. quest qui qu'il faut que la police le fasse oui, La police a besoin de consulter les gens du pays d'Haïti. Oui, c'est important. Elle a besoin de consulter pour qu'on sache la cause. Eh bien, pour qu'elle ne tombe pas dans le conseil et qu'elle continue à faire la plier les bottes, il faut qu'elle puisse, il faut qu'elle soit confiante sous prétexte qu'il faut qu'elle soit protégée en ce sens la police ou même cherchons bagarre qui pour protéger tout parce que bagarre l'a passé mademoiselles et messieurs ou messieurs dit le roi pour le délivrer pays le roi pour le combattre insécurité et me dégage au frère comme c'est au conso à faire faire au délivrer parce que nou même nous mêmes nous ne sommes pas capables encore l'autre information qui est très très importante, nouveau système identification nationale là RIFIAB, dixi Mathias pierre qui c'est ministre délégué opre Premier Ministre Claude Joseph. Ebyen, eh nan yon interview li tabay sou yon stasyon nan kapital la, li deklare 2.8 milyon moun pat gen Batiste sou 6.5 milyon elektè ki ta adowe enregistre nan eleksyon 2015 la. Demache sa empèche moun enregistre plizye fwa e nan lis lekte yo papka gen fwo puisque moun yo papka parete de fwa. Ministre Mathias deklare... CIEVE, en 2015, le verifikasyon tap fet divers kat terete nan Bureau Conseil Electoral Proviswayo te itilize pou fe fwod. Kat identifikasyon nasyonal sa ki prodwi pa yon firme alman demalog, vini pote solisyon se sa minis an kesyon an solisyone avek donne e biometrik yo lap vreman difisil pou ge fwod nan poche eleksyon. El deklare donne sa yo vreman unik donk yo moun genyel pa panse yo lot moun kapap genyel. Donk kit kat moun nan perdi. Si la le refekat la, se toujou men bagay la yo ap mette, pa panse sou al joun nou pomiye ya, ebi yo ap kapab itilize l, ebi yo ap bloke l, pwiske nan sistem nan, chak gen kod yo, e non selman sa tou, de pou monte, yo ap deja rekonè tou. Donk, li deklare nan eleksyon ki pralvi ni anje sa te konpase, pap kage frot avek nouvo kart identifikasyon nasyonal sa, mè nan matmozèl zemesi. Enfoman si yo pa fini la, ebi grasa avek donk, ak pataj ekspertiz. Nou tewe ak probje nou atrave emis felwes la ke Taywande se yon patne impotant pou batay konta COVID-19 la. Nou mette ansam ak peyi epi koleg yo atrave mond lan pou ede. Le Taywande help nan Assemble Mondial la Sante Kapvini an Haiti. Gras ak don ak pataj ekspertiz nou tewe ak probje nou atrave emis felwes la ke Taywande te yon patne epotan nan batay konti COVID-19 la. Nou mette ansam avek peyi epi koleg yo atrave mond la pou mande Let Taiwan Help nan Assemble Mondial La Santé Kapvini ya. Haïti, France, Edukasyon, Koperasyon. Minis Kader resevwa de ekspert fransè metè nan servis edikasyon haïsyen nan. Minis Pierre-Josie Angénon Kader resevwa jodi 29 la nan biro li nan Delma 83 de ekspert fransè delege an Haïti nan Koperasyon fransèz la pou metè yo disponib pou gouvenman haïsyen a trave Ministè National Edikasyon ak Formasyon Profesyonel. Messie Lionel Leynel ak David Brouchon te prezante devan minis kade ak tout chef kabinel Jackson Plétho, Thomas Poirier yon atache kooperatif nan ambasade franse poto prince nan. Po premye renkont sa, minis kade antan ak let misyon de ekspey, Mette an aksan sou kek zon kooperasyon pou konesans ak mobilizasyon tan kou reform ribrik la deja inisye pou 3e sik l'ekol fondamental la. Kontinye formasyon profese pou inskri nan yon kad ki pi regilye ak masiv. Renforser universite piblik yo nan rejyon UPR, devlope ak renforser platform nimerik MENFP dedye MENFP. a resous edikasyon ak apren pou akompanyi fwa profese ak etidyan nan prosesis anseniman aprentisaj nan. A suyv, minispye anjenor kade, li programe pou eksper franse yo renkontre vendredi sa ak direkte administrasyon MENFPA, doktor meyol jen, apre sa, nan yon fasyon gradyel epi suyv konsi yon. ki defini yon gen pou yon jwen travay efektiveman pou diferent degre ak diferent tan. Lionel Leynel ak David Bouchon deja mette konesans yo o servis edikasyon Haitien nan. Mem jan yote itilize pou yo servi lot sistem edikasyon an Afrik ak Azie. Nan kat misyon sa, ebyen, la ne sa pou peyi d'Haiti Lionel. Lenel abay si po sou problem ki gen rapor ak kalite apren. Kantan pou David Brouchon li men, kompetisyon li an pra la konsantre sou edikasyon siperye ak rechèche siyantifik. Eh bien, nou te kontan pa se informe ou epote tout denye aktualite, epote tout denye informasyon kap fe aktualite nan peyi da iti, ki se base kat sa ma ozo deside ebyen eh libere kat ekenbe de pret franse yo, mini sante publik la remensye Meksik a koz li fe yo kado de respirate atifisyele, e dok peyizan fon kousou a janvi ou nman yo. paske ou fe ou fe 3 semen yo pa kapasan ba de fore ya, delege opre premier minis Claude Joseph Baye, plus detay, sou nouvo 4 sim nan. E non selman sa tou, mèdam, mèdame, mwazèl, zèmè, si yo nou te ge chans, pote pou ou, informasyon sou vodou, kote wwa, vodou haisyen, Auguste Seklou li men, fe go seremoni jounen jodi ya, pou ke lwa li yo kapab degaje, yo pou yo libere peyi da iti, kont e sekirite. Mwen te kontan pa se mwaman sa ansan ma ve ou, e pote pou, tout détail, ça y est, au Bonjour, bonsoir, tout le monde. Nous, pas Monsieur Foucault. moi, pour aller, m'apporter petite honneur, papa, à manger. Parce que c'est lui-même, celle qui est capable de protéger au la vie avec la santé. Je pas dans l'autre vidéo. Au revoir. À la prochaine.